S7 Backyard Garden and More. Mezanmi, nou gentan wè tit videyo a la. Men m ap montre nou tit videyo a, nou wè li make ke Sè Kety gen lalo pou vann. Epi nou pral ba w yon tour nan plant vwazin nou genyen nan po. E n ap tou montre w plant li gen, flè li gen devan lakay li. E pou nou kòmanse mezanmi, plant sa yo la n ap montre w yo rapid rapid. Men yo la, vwazin nou gen nan po la, se pa dèyè. Nou wè kote dèk li ye la, se la li genyen yo. Plant yo, men yo. Sa se pa dèyè kay li, li mete yo mezanmi. Li gen bagay nan tout bokit sa yo nou wè lòt bò a la. N ap montre w mezanmi, nou pa vle al avèk. Gen pafwa nou konn ap gade videyo yo. Pafwa lè m ap rekòde yo, m ap pale, m pa rann kont, m ale m vire kamera. M al a kamera a twò vit, m pa vle fè nou gen tèt vire. Mezanmi, plant sa, li rele Purple Heart. Nanpwen plant m renmen konsa. Mwen genyen l lakay la, nan lakou m, e m genyen l nan yon ti po sou dèk la. But vwazin nan di m, m mèt pran nenpòt nan sa yo la. Men ni ti plant sa ki rele Purple Heart la. M pral pran youn ladan yo, m poko konn kiyès m ap pran. Nou konnen Ayisyen gwo je. M pa pral pran ti piti non, m ap pran youn nan yon bèl po. Mezanmi, se vwazin nan la, li travay anpil. Mezanmi, nou vin fè videyo sa pou nou ankouraje w. E gon lè, gon videyo mwen te fè, m sonje, ane pase, vwazin nan nou te wè l ladan l. Vwazin nan se yon pèsonaj li ye. Mari l retired, li menm tou. Se li k vle travay toujou, paske li gentan depase laj pou l retired lontan. Sa vle di, fò ta wè jan moun sa yo gen fòs, lè w wè y ap fè zèb yo deyò a, pou y ap fè e plante flè, fè yon seri de bagay. E sa fè m vin ankouraje nou, nou menm, e fè menm jan tou. E men yo gen plant la tou. Ou wè la, yo gen flè ki rele hydrangea, nou rele ponpon an. Nou wè l la, yo gen l la. Men yo gen plant la, m pral montre nou nan lòt po kote yo gen anlè sou patio yo. Mezanmi, nou vin la, e sou patio nou ye. Nou wè plant ki rele Purple Heart la. Gade. Gade l la, nou wè. Sa se yon plant li gen la. Yon moun, yon lòt vwazin li di m ki te ba l sa, l mete l la, gade jan l byen wo. Li gen yon bèl flè li konn bay tou wi. Flè a genlè gentan mouri. Gade la mezanmi. Gade gwosè yon po. Bon, m avanse pi devan. La yo gen pistach atè a la, yo mete pou zwazo. Men, gade la. Nou wè sa yo la. Gade Purple Heart sa, jan l pran la. Epi po yo se pa ti po piti non. Po sa yo se po nenpòt 4 ou 5 gason gwo bibit ki pou ta leve yo wi. Nou wè yo. Purple Heart la bay yon bèl ti flè tou. Nou ka wè la, l kòmanse ap fè flè. Nou wè. Men lòt la la. Mezanmi, men ni. Wè, gwo ponpon an. Sa se woz li ye. M di nou gen diferan koulè ladan yo. Li gen la nan po la. Li gen kana lili la. Sa se yon chou blak li gen la. Sa se yon chou blak. Nou wè lajè li. Mezanmi, li gen lontan li pa fè lapli depi yon mwa. Lapli a tonbe yè swa. Fò te wè jan l ouvè fèy an pye chou blak la. Sa se yon chou blak yo gen la tou. Ban m al devan avè nou pou m montre nou flè yo genyen. Sa se lòt plant yo gen nan po la. Sa se plant yo gen nan po. Sa se bò mailbox yo. Yo gen kana lili la, yo gen Irish la. Yo gen sapen sa la. Epi yon lòt bèl pye bwa yo gen la. E pa ti bèl non. Men ni. Nou pral montre lòt bò a. Sa se flè woz yo gen la. Yo gen kana lili anba pye bwa. Yo gen woz la. Yo gen sapen la. La yo gen woz. Mezanmi, m te vle ba nou yon tou pou m montre nou bèl plant vwazin nan gen nan po. Mezanmi, nou gen yon bèt k ap rele la, m pa konn ki bèt li ye, m tande k ap rele dèyè a. E nou ka tande l nan videyo a. Wi, sa m vle di nou mezanmi, Sè Kety gen lalo, li di lalo a bon. Si ou menm ou bezwen lalo, tcheke Sè Kety. E si ou pa gen telefòn Sè Kety, voye yon mesaj ban mwen an prive nan 615 397 94 76. Mwen menm m ap fè w jwenn kontak li. Si w bezwen lalo, bon lalo fresh, m pral mete foto pou ou Sè Kety sot voye ban mwen nan fen videyo a. Lalo a, mezanmi, se pa ti fre lalo a fre non. Lè fini yon sèl bagay m ap di w tou ou menm, si ou bezwen achte lalo, mezanmi nou konnen lalo a, lè sè Ketty fin koupe l, li pa ka mete l nan frijidè. Se pandan yon moun rele l di l ou bezwen l lan, li koupe l pou ou. Mezanmi, si w pa pral pran lalo a nan jou ou bezwen l lan, pa rele l fè l koupe l. Paske lè w rele l fè l koupe l la, se yon defisi ou fè l fè. Paske si l pa gen yon lòt moun ki vin achte sa w fè l koupe a nan menm jou a, lalo sa se yon lalo ki ka pèdi tou. Nou konnen Etazini se yon peyi moun bizi li ye, se pa tankou Ayiti, ou ka just koupe lalo a, ou jwenn plizyè moun ki ka vin ede w netwaye l. Lè w ap fè lalo a, se ou ki pou netwaye l. Gen dwa lè w koupe l la, moun nan pa vin pran l lan, ou gen pou al travay, ou gen plizyè bagay pou fè, ou gen dwa pa gen chans pou ou menm pou ta kuit li. Mezanmi, si nou pa prè pou nou achte yon bagay nan men yon moun, pa rele moun nan di l koupe l, kite l pou nou. Se menm jan m toujou di sa, gen moun ki konn ap poze m kesyon, Sè Kalin, poukisa w di si yon moun pa peye w p ap kenbe bagay? Enben, se rezon an sa. Paske lè moun nan w rele l ou di l ou bezwen bagay la, li kenbe l pou ou pa al pran l, yon lòt moun te bezwen l nan moman an, li di moun nan l pa genyen l, kounye a nan lè l gen dwa al tcheke moun nan lè w pa vini an pou l ta vann li an, moun nan ka gentan achte l yon lòt kote, ò moun nan ka chanje ide l. Si w bezwen lalo a, rele l, di l w ap vin pran l tèl lè. E li menm l ap koupe l kite pou ou. Pa fè l koupe l pou w pa al pran l. Lè fini l gen asosi ki bon pou kounya. Gen moun ki t ap mande mwen èske l gen fèy maskreti, fèy maskreti yo, m sot pale a Sè Keti, fèy maskreti yo, yo pa ko bon. Men li gen lalo avèk asosi. Se sa ki bon pou kounya. Lè fèy maskreti a bon, e n ap fè w konnen. E nou gen pou nou bon tou. E nan mwa jiyè a la, n ap wè si nou ka fè sa. E nou gen pou nou bon tou nan jaden Sè Keti. E nou gen yon lòt jaden ankò. N ap kite l kòm sipriz. Nou p ap di non subscribers la. Yon subscribers ki travay anpil nan YouTube la. E ki share videyo anpil. Nou tout fè l wi. Men subscribers sa, li fè yon travay ekstraòdinè. Nou p ap bay non l, nou kite l kòm sipriz lè n ap vin a videyo a. Nou gen pou n ba w yon tou ankò nan jaden Sè Keti pou nou ka ba w yon tou nan 2022 a pou wè kijan jaden an ap grandi. Mezanmi tcheke Sè Keti bon lalo. E jan Sè Keti koupe lalo yo li vann nan, m p ap bay pri jan l vann pake yo, men pri sa, ou pa jwenn lalo bò isi a nan makèt fasil, men lè w jwenn li nan men moun Middle East yo, ou p ap jwenn valè l bay pou kòb li di m li vann li an. Se yon piyay li ye. Non sèlman l yon piyay, nou konnen ki kote l sòti, nou konn kisa yo met ladan l. Sa n ap achte nan makèt la, yo pote vini enpòte a, nou pa konn sa n ap manje. M ankouraje w, pa kite lalo a fini aprè kounye a nan fen ane a pou di m, o mezanmi m te vle lalo, m pa t gentan jwenn. Nou vin avè l pou ou rapid la, nou vin di w gen lalo tcheke Sè Keti. Epi yon lòt bagay nou vle di w tou, nou pral mete foto de twa ti napon nou genyen tou, nou pral mete foto tou. Si ou menm ou ta vle nan ti napon sa yo, nou gen Sister Lorette. Si ou menm ou pa abitye a non Sister Lorette, madanm Pastè Lamy, e ki gon talan ekstraòdinè, ki konn fè kwochè byen, m pral mete foto, m pral mete foto e napon yo l fè a. Napon sa yo, si ou menm ou renmen biblo, ou gen dwa mete ti napon yo sou tab, ou met bèl biblo ou chita sou li. Si w renmen po, ou ka mete l chita, ou met bèl po byen klere ou chita sou li. E ou ka itilize yo tou, mete asyèt chita sou li. Madan Pastè Lamy menm di m gen moun ki itilize yo ki mete chodyè. M wè yo tèlman bèl, m pa t ap met chodyè sou yo, yo tèlman bèl. E m gen pou m pral met foto yo la pou m montre w. Si ou menm ou ta enterese, ou ta bezwen bèl ti napon sa yo, e kote sèvant Bondye a deplwaye talan sa pou l fè, kontakte mwen menm m ap ba w kontak li. Mezanmi, lè w wè m vin nan YouTube la, m vin pwomote yon sèvant de Dye oubyen yon sèvitè Bondye ki ap fè yon, ki gen yon biznis, e whatever sa l ap vann nan, whatever sa li kreye pou l vann nan, e ankouraje l e sipòte l. Paske se nou youn sipòte lòt. Arab la, w al lakay li, w ap wè Arab parèy li sipòte l. Meksiken an, Meksiken parèy li sipòte l. Chinese lan, Chinese parèy li sipòte l. Nou menm Ayisyen, sipòte youn lòt. Se pa pou nou toujou la pou n ap desann e kraze e jete nasyon nou. Se sa k fè peyi nou eta l ye a, paske Ayisyen pa renmen sipòte moun. Ayisyen parèy yo. M p ap jeneralize l non, laplipa ladan yo. Se pa tout, nou, se pa nou tout. Nou menm, nou tout moun subscribers mwen yo k ap tande la, nou pa youn ladan yo. Nou pa ladan l nou menm. Nou se bon, bon bagay, moun k ap sipòte moun. Se sipòte youn lòt. Se pa lè moun nan fè bagay la mezanmi, pou gen yon gwo kè, rayisab pou detwi l. Se pa sa, e pou nou met bagay sa yo de kote. E sa fè Bondye li menm li prè pou l peyi, pou l beni peyi Dayiti. Men nou menm nou bezwen pou n chanje mantalite nou. Pou n chanje fason nou. Lè nou wè yon moun ap fè yon bagay, olye nou soti pou n detwi l, pou nou ankouraje l, pou nou sipòte l. Pandan w ap sipòte moun nan, w ap ankouraje moun nan, konsa Bondye li menm l ap fè wout pou ou. Konsa Bondye li menm l ap ba w komès pa w, l ap ba w biznis pa w. Konsa Bondye ap pase avè w. Paske lè w renmen sipòte moun, ou renmen sa lòt moun ap fè, ankouraje lòt moun, se di w di Bondye ba w pa w tou. E mezanmi nou bezwen chanje mantalite sa. Youn sipòte lòt. Mezanmi nou di mèsi a ou menm. pou tan sa ou te pran e pou nou te ka montre w tout bèl plant vwazin nou yo gen la. E mwen di Bondye mèsi pou vwazin sa yo li mete bò kote m depi 5 an m bò isi a. E m di Bondye mèsi nan tout, depi m konnen m nan Etazini, tout zòn katye m pase, Bondye toujou mete yon, toujou ban m youn nan, menm lè tout vwazin yo bon wi, men li toujou ban m yon bonbon. Li toujou ban m yon grenn. E mwen di Bondye mèsi pou sa. Vwazin sa la, son, ni mari a, ni madanm nan, se de pèsonaj. Yo konsidere m kòm pitit yo. Ou wè lè m vwayaje m pa la, se yo menm ki pran swen jaden m. Se yo menm ki bay met poul yo deyò, ba yo manje antre, yo pran swen jaden an. E malgre nou gen kamera nan lakou a, men yo toujou la. Si yon moun ap vin la, fò yo konn ki moun li ye. Poutèt sa, lè w wè m pa la, m vwayaje, e mwen toujou, si timoun yo pa la, m toujou pa di, si m gen yon moun fanmi ki ka pase la, m di yo pa al lakay mwen paske vwazin nan pa konnen gen moun k ap vin la. E si timoun yo ta gen yon bagay y ap vin pran la tou, m fè yo tèks vwazin nan. Paske pafwa e yo k veye la. Premye pitit fi m, li lakay li. Li lakay li, a mari li, li pa abite ansanm avè m. Gen pafwa lè m pa la, m vwayaje, li vin la, ret ansanm a timoun yo. Men gen pafwa tou, se timoun yo k al lakay li. Lè timoun yo al lakay li, sa vle di se vwazin nan k voye zye, Bondye an premye, vwazin nan voye zye, avèk kamera tou ap kontwole la. E nou di Bondye mèsi pou vwazin nan, e nou vrèman apresye yo, yo vrèman apresye nou tou. E kòmsi se yon pitit nou ye pou yo menm. Nou di Bondye mèsi pou sa. Nou di w mèsi mezanmi pou tan w, pou nou te ka kouri montre w bèl plant vwazin nan. E nou di w mèsi anpil. E nou konnen nan epòk summer a la, lapli pa tonbe. La bò mailbox li a la, kanalili sa yo konn men wotè bèl flè. Akoz lapli a pa tonbe a mezanmi, bagay yo pa grandi jan yo ta dwe grandi. E men yo travay anpil. Yo travay anpil. Ebyen, rete a la paix de Dieu. Bondye beni nou. Ebyen, nou di mèsi avèk ou menm ankò pou tan ou e ou te prete nou. E pa bliye abòne avèk chanèl la. E chak lè nou gen yon new video ki upload pou w ka jwenn notifikasyon an. Pa bliye pataje l avèk yon zanmi, yon fanmi. Menm jan li toujou yon benediksyon pou ou a, pou l ka yon benediksyon pou yon lòt moun tou. E nou di welcome avèk tout new abòne nou yo. Ke Bondye beni w, kache w, fè w gras, ke Bondye kontinye pwoteje w e kouvri w. Ke l ouvè tout bon pòt ki te fèmen devan w e ke l fèmen tout vye pòt ki te ouvè devan w, o non de Jezi. E rete a la paix de Dieu. Bondye beni nou tout. I love you all. Jesus love you more. San Jezi kouvri w. Peace.